Se 21 jèn gason ki te fèmen dèyè kat miray nan Penitansye Nasyonal nan lespwa y ap libere yon jou, antèman yo chante maten madi a nan legliz Sentàn. Paran prizonye sa yo te rann pwòch sa yo yon dènye vizit, men pa t ka rache yon mo nan bouch yo. Rantre sou de pye nan Penitansye Nasyonal pou soti de pye devan, se pa t rèv paran sa yo, pa bezwen pale pou prizonye sa yo. Avèk anpil endiyasyon, chèf pakè Pòtoprens lan, Jean Danton Léger, te pwofite prezante move kondisyon prizonye yo ap viv anndan Penitansye Nasyonal ak divès lòt sant kaseral nan peyi a. Yon reyalite ki tris anpil pou prizonye sa yo ki gen dwa, menm jan ak tout moun. O nivo de prizon fanm nan, kankou m te di toutalè a, m oblije libere yon fi la malgre l poko fin pije pèn li paske fi a gen sida, l ap watè, konprann, l ap bay san tout kote, gen tou nan kò l. Gen de medam o nivo de prizon fanm nan podyab, kan antre a je yo kale, jounen a je yo pete, maladi sik pete je yo. Gen moun ki paralize anndan prizon fanm nan. E nan penitansye a, mèt la sot pale w de 45 moun, se sa l repètorye. Mwen menm m te ka di 2000. E sa k fè ke nan è k ap vini yo la, nou oblije pran yon seri de dispozisyon avèk dwayen tribinal la pou n kapab libere, menm pou kesyon imanitè, tout moun ki fè ti deli minè. Prezidan komisyon jistis chanm depite a Clovy Oba te reponn prezan nan seremoni finèb sa a avèk anpil kòlè palmantè a t ap kesyone l sou vrè kòz vag lanmò sa a ki genyen depi kèk jou anndan prizon yo. Kijan yo fè mouri anndan penitansye? Èske se pa paske yo pa manje? Èske se pa paske yo pa jwenn laswenyay? Èske se pa paske yo antase yo nan prizon an youn sou lòt tankou bèt? Èske se pa paske tou anpil ladan yo pa t janm pase devan jij natirèl yo? Èske se pa paske anpil te jije tou, yo di moun sa yo libere, men poutèt lajan yo fè koken, yo kite yo anndan, yo pa janm mete yo deyò? Pierre Espérance, ki se direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun yo, pandan l t ap reyaji sou sitiyasyon prizonye yo anndan prizon yo nan peyi Dayiti, fè konnen kondisyon lavi prizonye yo p ap janm chanje toutotan Leta ayisyen pa repanse chèn penal lan. Fòk se tout aktè yo nan chèn penal la ki pran konsyans de sitiyasyon an, kote ke tout moun yo fè twòp tan nan prizon san yo pa janm pase devan jij yo. 21 prizonye sa yo ki antere maten madi a vin ogmante a 64 kantite detni komisè gouvènman Pòtoprens lan antere depi l pran tèt pakè a. Malnitrisyon, tibèkiloz, sida, move lijyèn, se pami koz lanmò anpil prizonye nan peyi a, mete sou sant kaseral yo ki gen twòp detni ladan yo. Florence Lisné, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.